Bonjou, bonswa tout moun. Yon lòt fwa ankò nou kontan pou nou avèk ou. Aprè midi ankò nou pral fè ti pale avèk Bòti, paske nou konnen kote nou kanpe a la, Bòti te gen pwojè sa pou l te fè. Erezman, li akonpli, malgre jan l t ap di m talè a gen dèt, men kanmenm gen gwo bagay ki fèt. Nou kontan pou nou avèk Bòti. Bòb, anfòm, kòman sante a ye? Anfòm wi, avèk Jezi, ou konnen. Ok, n ap bouje? Wi, n ap bouje. Aktyèlman la nou sou santye a, yon santye ki fini, jan moun yo kab gade l la. Alò, mwen avèk Kayo nan men, nou pral fè ti pale a moun yo, paske nou konnen gen de moun ki te ba w sipò. E moun yo toujou renmen, pafwa lè yo bay sipò a, pou yo jwenn yon ti rekonpans aprè. Rekonpans nan kisa l ye? Se mèsi. Paske kominote a se pou nou li ye, a chak fwa ke yon moun fè yon travay ladan li, li ankò bon e pito enpòtan pou apresye sa. Kòman sa ye menm? Mwen travay la fini, èske l fini nèt oubyen? Li pa fini, li pa fini. Ou konprann? Kidonk, nou fè yon kanpe. Nou fè yon kanpe. Nou fè yon kanpe pa rapò avèk sa nou te genyen, plis sa moun te ban nou, li fini. Alò, menm lè ke nou pa di se demen maten n ap kòmanse, men n ap rekòmanse, men apre fèt la, nou pa konnen, petèt yon 2 a 3 mwa ankò, men fò nou demare. E se youn nan rezon ki fè nou vin la, non sèlman nou vin remèsye moun ki te fè jès avèk nou yo, e nou vin pou konplimante, e nou vin pou konplimante travay la, paske se te rèv nou. Ok, ann fè yon, nou kapab toujou fè yon ti desann anba. Alò, jan n ap gade a la, sa se kote travay la fèt la, la te vrèman pa bon. Oh! Men nou konnen bagay yo tèlman chè, talè w t ap pataje avèk mwen kòb ki depanse a, moun yo pral konnen l toutalè. Alò, se yon bon bagay li ye, men èske w jwenn, avan nou antre dirèkteman nan bagay la, èske gen de moun ki rele w oubyen ekri w pou felisite w pou travay sa a? Bon, mwen jwenn sa. M pa jwenn tout moun. Men m jwenn anpil moun ki felisite m, ou konprann, ki pou travay la e ki di kenbe fèm, ou konprann, kenbe fèm, kenbe la, ou konprann, kote ke gen moun ki pa t gentan bay e pou moman sa la, men ki trè pwochènman ki pwopoze pou yo bay. Paske se konsa devlopman fèt, paske ou pa ka demare ak gwo fòs. Non, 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 non. Se piti piti, pe a pe, ti pa ti pa, ti pa, epi tou, lè yo wè vrèman vre, avèk ki jan de moun ki an afè a, paske gen moun, se Sentoma yo ye. E kan yo wè yo kwè. Ann ale, ann ale nan pwent travay la anba. Nou prale nan pwent travay la anba. Ou wè monchè, la se yon kote machin te konn kole. Kole ou di sèlman? Gen pye moun ki kase la wi. E se vre. Ok. La depi ou tande motosiklèt la chavire la, gen moun, oh, mezanmi, e bagay gwo, gwo bagay, gwo pwoblèm ki te gen la wi. Voye moun ka doktè, voye moun lopital la wi. Men gras a Dye kounye a, moun ka toujou tonbe, men se pa rapò avèk si l ta glise yon nèg pote boure sou li, nèg la ka tonbe, men e pa menm jan. Non, e pa menm bagay la menm. E ki vle di ke travay ki fèt la, konprann, se yon travay ke tout moun felisite l, menm Bondye nan syèl la felisite l paske. Vwala, jodi a nou gen Kervens avèk nou, Kervens mèt kanpe la, n ap desann nan pwent travay la nou menm. Wi. Paske mikwo nou ap rive la, nou gen bagay pou sa. Nou pral kanpe nan pwent travay la pou nou fè yon ti monte pou moun yo wè, paske fòk omwen moun yo gen yon ide de kòman bagay la ye la. Wi. Ok. Alò. La li menm, si w t ap evalye kantite siman ki pase la. Wi. E dirèkteman li menm pou mòso sa. Paske se de mòso li ye. Se de mòso li ye. Aktyèlman nou la, aprè sa nou. Kafou Boden. Wè. La nou nan pwent travay anba isi a la. Aktyèlman nou nan pwent la, la nou devan kay madan Nobè. Wi, egzakteman. Madan Nobè, nou devan kay ou a la. Madan Nobè k ap gade w la, wi. Rebè, Rebè avèk. Rebè, tout moun yo, men kay madan Nobè, ou konprann? Se ki vle di ke e se devan kay madan Nobè ke nou ye la. Nobè ansyen bòs tayè. La. Ok, ok. Aktyèlman, wi, ou te poze m yon kesyon, kont teni de travay la. Wi. Konprann? Pou siman, ki depans ki fèt, konprann, o nivo de siman, o nivo de tout aktivite. Tout aktivite nèt. Monchè, wè bout twonson wout sa, ki sot depi nan limit Jera, pou rive bò madan Nobè a la, li koute nou 183 020 dola. 183 020 dola. An nou monte pou nou kanpe devan kamera pou moun yo kapab byen wè nou. Wi. Wi, 180 000 dola. 183 000. 183 000 dola. 20 dola. Kèt. Pou sa a koute. Sa sèlman, ou bòti? Wi, sa a koute. Konprann? Alò, e m pral detaye pou ou. Wi, ou pral detaye pou mwen. Se si moun yo te konnen sa. Alò, si la koute 183 000 dola, enben pou ta fè lòt bò a nèt ale la, l ap nan yon pakèt kòb. Bon, nou pa konnen. Non, kòm lòt bò a, pou fè lòt bò a, li menm li pa osi laj konsa. Ok, se vre, se vre. Ou konprann? Pase, menm lè l kapab gon ti anplis, rive la, konsa, men l p ap osi laj konsa, n ap gen mwens depans. Ok. N ap gen mwens depans. Ou konprann? Men se ki vle di ke men se kòb ki pou l ye, pou l fèt, paske, e m ap di w sa k fèt la, ou konprann? Nou itilize 9 kamyon sab. 9 kamyon sab ki pase la? 9 kamyon sab. Ok. A 400, w ap detaye tout sa nèt? Wi, a 4000 dola. A 4000 dola. Men wi, chak kamyon. 9 kamyon. Ok. E pou 36 000 dola. 36 000 dola. Wi. Nou genyen 3 kamyon wòch nou te achte. Ou konprann? 3 kamyon wòch nou te achte. E a 3000 dola. Ok. E pou 9000 dola. 9000 dola. 3 kamyon wòch la a 3000 dola, pou 9000 dola. Nou genyen 250 sak siman. Nou te achte. E chak sak vini a 390 dola. Papa Bondye. 390 dola, ikonpri acha e frè. Pase pou machin nan pote l pou la, 50 dola. Men èske pa gen moun k ap di poukisa w ap detaye l konsa? Non, se ou k vle fè l konsa? Se mwen k vle fè l konsa. Se mwen k vle fè l konsa. Wi. Ou konprann? Se ki vle di ke 200 sak siman, 250 sak siman, li koute n 97 500 dola. 97 500 dola. A 390 dola linite. Ok. Konprann? M genyen ankò nouriti pou m te bay bòs yo manje, konprann? M kwè m depanse 5000 dola. 5000 dola. Wi. E sa n ap ba w la, se kat sou tab. Wi, kat sou tab. Wi. Konprann? M genyen ankò bwa 2 pa 4 plis planch m te achte koute m 7500 dola. 7500 dola. Wi. Sa se pou fè ti kontou sa yo. Kontou sa yo, konprann? Ok, ok. Pou m te fè bòdi sa yo. Epi, m evalye yo. Ou konprann? M evalye yo. Ou konprann? Nou te genyen kòb nou peye travayè yo. Ok. Ou konprann? Alò, nou sanse fè 13 jou travay, ikonpri 2 jou lòt bò a. 2 jou lòt bò a. Ou konprann? 13 jou travay ki fèt la, ou konprann? 1640 dola pa jou. Pa jou. Ou konprann? Sa se pou manje mesye yo, bwè yo. Non. Pou peye bòs sèlman. Ah, peye bòs sèlman. Ou konprann? Pou nou te peye bòs la sèlman. Ok. A 1640 dola. Sa e nou peye bòs yo 320 dola, bòs, e 320 dola, e mendèv yo. Mendèv yo, 170 dola. Ok, ok. Li vini nou pa jou, e 7 moun nan, ou konprann, vini pou 1640 dola. 140 dola. E lè nou, e yo fè 13. Nou fè 13 jou. Kòb sa li vini pou 21 320 dola. Ok. Ou konprann? Ok, ok. Apre sa, nou te gen wòch nou te achte a, gravye nou kraze avè l. Moun ki kraze gravye a pou nou, ou konprann? Nou te gen 3 mesye ki t ap peye kraze gravye. Nou peye yo 5500 dola. 5500 dola. 5500 dola. Apre sa, nou pa gen dlo la, se dlo n achte, nou bwote sou moto. Wi. 2200 dola dlo. Ou konprann? Sa fè, ou konprann? Li vini mwen 183 020 dola. Travay la an tou. Sa sot la rive la. Ok. Konprann? Kounye la, nou vin ale fè Kafou Boden ankò. Wi. Lè nan Kafou Boden an, nou depanse 12 500 dola. 12 500 dola. 12 500. Li pa t grav. An total, lè n konpile 183 020 dola plis 12 500 dola, li koute nou 195 520 dola. Tèt chaje. Alò, etan done 195 520 dola. Etan done se te de kote ou te travay, nou pral fè yon kout pye lòt bò a kounye a. Pandan ke n ap kite moun yo fè, n ap kite Kervens fè moun yo wè tout anlè a la. Kòman travay la ye. Alò, jan w di a la, nou pral sou kafou a. Nou pral sou kafou a, e se sou kafou a nou pral konkli ti pale ke n ap fè a la. Yeah, yeah. E se si, e se youn nan rezon nou te vle pale avèk moun yo jis pou yo wè e pou yo konprann tou sa k fèt la, li pa yon jwèt. Wi. E pou fè l, fò w gen volonte. Wi, nòmalman. Fò w gen volonte. Epi tou, m sispèk yon bagay, pa egzanp, sa vle di nan 195 mil epik dola sa. 520 dola. 520 dola sa, sa vle di se pa 195 mil dola ke ou jwenn nan men moun. Non, a men sa m pral di w la. Kounye la, m pral mete an koz devan ou volim sa ke nou resevwa, konprann, mwens sa ki depanse a. Konprann? Premyèman, nou resevwa kòb nan men 11 idantite. 11 idantite. Ok. Nou genyen Mouvement Social de Baudin, ou konprann? Se yon òganis entènasyonal. Entènasyonal ki poko gen menm 2 zan. Mesye Lesperance Joseph ap dirije, ou konprann? An 2 fwa, li ban nou 2050 dola. 2050 dola. Ameriken. Ah, men si gen enstans ki envesti plis kòb la, se yo menm? Non, moun ki envesti plis kòb la, se mwen menm. Ah wi, m di enstans, m pa la, alò ou menm ou se yon endividyèl. Endividyèl. Ya, sa vle di moun ki envesti plis kòb la. Mwen menm m fè douzyèm. Ok. Enstans ki depanse. Ou konprann? Ok, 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 ok. Alò, Mouvman Sosyal de Baudin an, li te ban nou 2050 dola. Lè nou konvèti l an goud, an dola, pa nou an, li ban nou 53 300 dola. 53 300 dola. Ok. M genyen Sonia Mathieu, ti sè mwen, sè mwen. Li ban mwen 4000 dola, ou konprann? Mwen gen Jean Gardy Mathieu, ki se pitit mwen. Wi. Baby. Wi. Li te voye 4000 dola ban mwen. Tèt chaje. Mwen gen enjenyè Erol Midi. Moun ki bò? Pitit Madan Jan. Ah, ok, ok. Ou konprann? Li ban nou yon kamyon sab, aplis li ban nou 4000 dola. Bon bagay, bon bagay. Mwen genyen mesye Albert Lauture, ki te ban nou 2000 dola. Ok. Plis nou gen 2 kouzin ni ankò. Ou konprann? Gen youn ki te voye yon 100 dola ameriken, gen youn ki te voye yon kòb kanadyen. Ok. Lè nou konpile li, li ban nou 100 dola. Ok, ok. Ou konprann? Ann fè ti monte, ann fè ti monte. Nou gen pa bò isit, nou gen vèv Madan René. Ok. Nicolas. Ah wi. Ki rete anlè la. Li ban nou, li ban nou 1000 dola. Ayayay. Kounye la, mwen gen Jean Albert Cantave. Se pitit Madam Rochelle. Ah, ok. Li te fè nou kado 6 sak siman. Bon bagay. 6 sak siman. Nou te ranmase nan mache a atravè ti miz ke nou t ap fè nan mache a la. Ou konprann? Nou te resevwa 3, nou te ranmase 3000 dola. 3000 dola. Ou konprann? Apre sa, nou gen Jean Maurice Destin. Ah wi, moun nan Kolinèt. Nèg Kolinèt. Ok, ok. Ki te voye 100 dola ameriken pou nou. Ok. Ikonpri de mesye Wilfrid Alexis, e pitit Fèdiyis Alexis, ki te voye 100 dola ameriken pou nou tou. Ok. Kounye a, lè nou konpile tout sa moun bay, tout sa moun ban nou an, li fè 80 700 dola. 80 700 dola. E poutan ou depanse, depans total la, 195 195 520. Wow! Premye fwa lè n te pale a, ou te gon 60, alò te gon 150 000, 250 000 dola ki te depanse. Ou te, non, 100 konbyen mil li te ye, lè sa ou te di ou depanse 150 000 pou kont pa w? 150 000, non, se pa t pou kont mwen. Men gen anpil, wi, men gen, tande non, gen anpil moun ki te di, kèt, kòman fè Bòti depanse tout kòb sa nan yon travay ki pa pou li dirèkteman? Men kounye a nou wè li ogmante plis toujou. Wè, li ogmante, paske travay, se te acha nou t ap fè. Se te acha ke nou t ap fè, ou konprann, avèk, nou t ap fè rasanblay materyo, ou konprann. Nou te nan nivo de 150 000. Men nou potko gen kòb bòs ladann, nou potko gen kòb manje bòs yo, nou patko gen kòb travayè, ou konprann, ikonpri dlo nou achte, nou potko gen sa yo. Men, fwa sa, e lè m te di w 150 000 dola, ou konprann, se te siman ki t achte a, e sab la, ou konprann? Wi. Avèk kisa ankò? Gravye. Gravye. Ok. Ou konprann? E sa k te rive nan 150 000 dola, e 150 000 dola, se kòb mwen menm pèsonèlman m te mete ansanm avèk sa moun te koumanse ban mwen. Men kounye a la, nan 195 000 dola sa a, lè w fin retire kantite kòb moun ba ou la, konbyen ki sòti nan pòch ou la? Nan pòch mwen la, li sanse se 114 820 dola. Non men Bòti, men tande, sa vle di. 114 000. An nou fè yon ti avanse, an nou fè yon ti avanse. Men tande, e sa fè gen de moun, m p ap kache di w, k ap di èske Bòti prale nan eleksyon ankò? Paske yo konnen se yon ansyen majistra. Monchè. Sa vle di, yo mande m èske Bòti prale nan eleksyon ankò ki fè l ap fè sa. Non, menm nan rèv. Èske w pa wè kòman zòn nan? Wi, bon, bèl bagay, bèl bagay. Afekte zòn nan bèl. Men èske w pa jwenn, nou konnen w gen pitit madanm, èske mesye dam yo pa di, bon papa, poukisa w oblije pran kòb sa a, ou lage l nan wout la? Non, depi m poko mouri, m fèk koumanse fè. Ou konprann? Paske yo menm, yo pa janm pase yon jou san manje. Ou konprann? Sèlman ke m konnen m gen yon dèt de 30 000 dola. Ou konprann? Ou dwe toujou. Mwen dwe toujou. E 30 000 dola sa a, kijan m dwe li? Se nan bòs yo m gen yon ti bagay pou m ba yo, avèk mwen genyen yon siman, mwen genyen yon nan wòch m t achte yo, ou konprann? M gen yon 3 kamyon wòch m poko bay kòb la, ou konprann? Ikonpri lòt ti depans, konprann? M konpile li vini fè m efektif ke m dwe yon 30 000 dola. M gon enprimant nan inovasyon, si l te ka fè kopi moun, m t ap fè kopi w, m t ap mete 3 kopi w nan zòn Boden, epitou Boden t ap, non men tande mwen di, paske jodi a la, si m te gen yon enprimant ki ta ka fè kopi w la, nou t ap fè kopi w epitou nou mete w plizyè kote, paske depanse 114, pa vre? Wi, 114 820 dola. 114 800 dola nan yon zòn, e ou pa chèf, ou se sèlman yon sèvitè Bondye nan zòn nan. Wi. Men ou pa ka, ou pa jwenn lòt sèvitè Bondye konsa ou ta ka konseye pou ede w mache bagay yo? Men tande non, chak moun se yon moun. Se vre, egzakteman. Apa mesye direktè PP, li pale avèk Dominique, ke yo t ap jwenn yon traktè. Wi. Pou yo te kapab vini fè travay nan wout la alokazyon fèt la. Men, ki pa reyisi. Ki pa reyisi. Pase Dodo di li p ap pran ti lajan timoun yo, lajan ti bèf timoun yo pou l vann. Ou pale de Kazèk Dominique? Kazèk Dominique. Ok, ou konprann, pou l ale, pou l bay, pou l al bay kòb sa nan travay. E PP di l, genyen Francillon k ap bay 100 dola. E PP ap bay 50 dola, Goldman ap bay 50 dola, sa t ap te gentan fè. 50 dola sa ameriken? Ameriken. Ok. T ap gentan fè 200 dola pou yo te kapab achte gaz pou te met nan traktè a pou travay te fèt. Ou konprann? Men, manke volonte. Paske, ou wè, gade, tankou kòb sa ou wè m depanse a. Se yon kòb Bondye ap ban mwen pandan m ap pale avè w la. E vre? Ok. Pandan m ap pale avè w la, Bondye ap ban mwen. Wi. Paske Bondye wè kiyès ki sitwayen bò ti sa. Mwen gen yon moun nan lespri m la, m pa tande w site non li. Li t ap fè mobilizasyon pou sou gwoup sizyèm nan pou te jwenn yon ti kòb, wi. M panse ke misye. Se kiyès? Bètòn. Wi, o Bètòn, Bètòn la, wi. Ou te di Bètòn la? Bètòn la, wi. Ah, ok, ok, ok. Ok. Men sa w pa renmen moun site non yo, men omwen fòk ou di bagay la. Bètòn. M pa konn si w te di l. Ok, men ni. Bètòn te ban nou 200 dola. Ah, ok. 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 Se ki vle di ke. Men pa gen lòt, ou pa jwenn lòt jèn dyaspora, moun ki soti anndan Boden ki ba w anyen? Non, bon, menm nèg chofè moto yo, chofè machin yo. Wi. Ou pa jwenn anyen nan men chofè machin yo? Time pa ba w anyen? Non. Pa youn ki bay yon. Non, men Time te sipoze bay, paske Time konn bloke la. Bon, konn wè se pouse y ap pouse Time, li pa ka moute. E pitit la? Jòb. Jòb, wi. E ki vle di ke. Lòt dam nan. Lòt dam nan. Bon, tout, pa gen youn ki te di l p ap bay. Men yo pa bay anyen. Bon, ou pa konnen, petèt travay la la toujou. Ah, men non, apa m di w yon 30 000 dola. Wi. N ap tann yo. Ok. Enben, sa l ye la. N ap tann yo. Men lè moun yo ap gade la, yo wè se, non, yo wè. Se bon bagay. Ou konprann? E se, pran tout. Men antre kay mè a la. Bagay nèt, kounye a machin ka vire la fasil. Wi, alèz. Ou konprann? E sa, alò, tout bagay sa yo, fò n fè yo. Ok, ok, ok. Vrèman vre, men non Bètòn la, wi. M ta bliye Bètòn. Wi, paske Men paske m konnen li pa ka pa bay, paske li t ap mobilize, li t ap mobilize moun. Non, e li menm tou, paske jan w fè l la, jan w ap mobilize moun nan premye. Premye, paske gen moun k ap di, ah, gad kouman nèg la li menm la, li t ap mobilize moun epi li pa bay anyen li menm. Monchè, non monchè, misye fè sa. Sa l te fè a li bon. Ebyen, kòm moun yo te gentan wè mòso a, gon lapli k ap vini, n ap konkli, n ap konkli la, nou pa pral lòt bò ankò. N ap tou konkli la. Alò, si w ta gon yon mesaj w ap voye bay avèk tout moun Boden, tout moun Boden, e kisa l ye? Premyèman, premye mesaj mwen se mèsi m ap di tout moun ki kontribye yo. Ok. E moun ki pa kontribye yo? Tout moun, moun ki pa kontribye yo, se ankò moun yo, yo ankò vivan, n ap tann yo. N ap di yo mèsi toujou. N ap di yo mèsi tou. N ap tann yo. N ap tann yo. Ok. Paske fò yo vini. Wi. Paske devlopman pa ka fèt san yo. Non, non, non. Se a nou tout pou l fèt, wi. Se a nou tout pou l fèt. Se ki vle di ke sa k ap fèt la, konprann, menm kay mè te pwomèt nou, nou poko wè anyen. Kay pè te pwomèt nou, nou poko wè anyen. Pè poko ba anyen. Non, nou poko wè anyen. Bon, kòm pè a li menm, li gen gwo bagay sou do l la tou. Ah, men bon. Pou l fè, m pa konnen. Se ki vle di ke sa depan. Tout moun se, chak moun se yon moun. Wi. Mwen menm m gen dwa wè enpòtans sa k fèt, pou l te fèt la, m fè l. Men, li menm li gen dwa pa wè enpòtans pou l fè devan legliz la. Men pa di m di l pa wè non, paske li gen pou l, m panse se sa k ka koz l ap sanble ti kòb li menm pou l travay. Bon, m pa konnen. Ebyen, mèsi Bòti. Paske lapli pral vini, m p ap ka al lòt bò a. M te kontan m te fè ti pale avèk ou. M panse pwochèn fwa. Se byen sa. Ok, ok, nou kontan. Pwochèn fwa n ap gen pou n pale. Wi. Kapab se yon lòt bagay nan kominote a. Yon lòt bagay nan kominote a pou n di. Vwala. Travay k ap fèt an plis. Mèsi. Mèsi tout moun. Nou te kontan pou n te fè ti pale avèk Bòti ki t ap pote pou nou tout detay sou travay li t ap fè nan twonson wout Kafou Boden an. Alò, aktyèlman la, nou bò kay mè yo. Ebyen, se yon bon mòso ki fèt, soti anba pou vin la. Nan videyo a ka remake sa, devan kay nou a nan Nobè pou rive bò si a la, se yon pakèt gwo travay. Reste yon liy ki poko fèt la, m swete ke moun yo nan pwochen moman yo, nan pwochen moman yo, y ap gen pou kontribye moun ki poko kontribye yo, Bòti. Wi. Ou di nan pwochen moman. Wi, moun ki poko kontribye yo. Wi, men se youn nan rezon ki fè n. Èske se ane pwochèn ankò? Bon, nou pa nan ane pwochèn. Konprann? Depi gen mouvman ki fèt, nou jwenn posiblite, nou n ap demare ankò. Pa bliye m toujou mande w, aprè travay wout la, aprè travay wout la, ki lòt bagay ou vize? Ok, enben, lòt bagay nou vize, kòm etan done nèg yo ap siye bwa. Ok. Pou yo di pou yo pral met men nan mache a. Men kòm mwen menm, m pa mele nan sa non, men si l fèt, m ap kontan. Ok. Konprann? Si m ta wè yon mouvman konsa fèt. Èske ou ka mobilize, ou ka mobilize ankò moun yo pou ta ba yon ti bagay pou mache a tou? Paske, e si toutfwa yo pa deside fè l, m ap di yo bwa nou te siye a, ban mwen l. Ou menm pou fè l? Mwen m ap fè l. Oh, gwo defi wi. Bye bye tout moun, a la pwochèn. Nan kamera fwa sa nou te gen Kevens Natou avèk nou. Epi tou aktyèlman la nou devan lekòl Kay Mè. Bye bye.